Nou di yon gran bonjou ou bonswa avèk tout zanmi nou, tout entènot yo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, ou kapab abòne avèk nou epi klike sou klòch lan, kote ke chak notifikasyon, chak videyo nou lage pou kapab jwenn li. E ou menm ki abòne avèk chanèl la, nou deja diw yon gran mèsi, kontinye pataje videyo yo pou nou. Jodi an nou pote pou ou se diferan tip de fanmi. Nou pa ka pale w de diferan tip de fanmi sa yo san nou pa di w kisa fanmi an ye. Fanmi an li menm se yon fenomèn natirèl e byolojik. Men vi avèk anpil fanmi nan mond lan, nou wè fanmi an li menm se yon fè sosyal. Premyèman, nou genyen fanmi tradisyonèl, kote ke se manman, papa, pitit k ap viv nan fwaye sa. Alò, vi avèk anpil fanmi ki divize, nou vin gen sa ke nou rele fanmi rekonpoze. Fanmi rekonpoze a li menm, se kote ke youn nan paran sa yo pa paran timoun sa yo. Kapab gen de ou plizyè timoun, men swa fi a oubyen gason an, se pa paran l. Nou genyen fanmi monoparantal. Fanmi monoparantal li menm, se kote swa manman oubyen papa timoun sa a oubyen timoun yo mouri. Swa papa mouri oubyen manman mouri. Sa a nou rele l fanmi monoparantal. Nou genyen fanmi adoptiv. Fanmi sa li menm, se kote ke yon moun kapab pran yon timoun ou adopte l. Sa a nou rele l fanmi adoptiv. E pou fini, nou genyen sa ke yo rele fanmi omoparantal. Fanmi omoparantal la li menm, se yon fanmi ki lye avèk yon koup omoseksyèl, swa de fi oubyen de gason. Kote ke moun sa yo te fè timoun, youn nan yo te fè timoun sa nan yon relasyon etewoseksyèl. Epi yo vin ap viv nan fanmi omoparantal ansanm avèk timoun sa. Mwen pale w de fanmi tradisyonèl, fanmi omoparantal, fanmi adoptiv, fanmi rekonpoze e fanmi omoparantal. Mwen rete kwè ke ou kapab fè diferans kounye a ant tou lè 5 tip de fanmi sa yo. Alò, se la mwen rete ansanm avèk ou. A la pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Pa bliye pataje videyo yo e abòne avèk chanèl la.